Bonswa tout telespektatè, tout oditè, tout suivè, tout moun k ap suiv sou rezo sosyo yo. Envitasyon ke w resevwa jodi an pa le Premye Minis ki kwafe CSPN pou nou te pale avèk ou de 7 fevriye, jodi a. E men PM dènye fwa ou te rann omaj a 2 moun. Petèt ke nou pral oblije fè l ankò paske nou gen 2 mò ankò. Youn se Franck Lucin, e ki se yon gwo pent e ki mouri semèn sa a avèk Weber Lalice. Donk, nou raple w ke jodi an se 7 fevriye 2021, e 2021 sa fè 35 an. Alò, 7 fevriye, se sa nou ta ka rele yon gwo dat nan istwa kontanporèn peyi Dayiti. Se pa, 7 fevriye, se pa jodi an 2021 li enpòtan, li te enpòtan depi 1986. E 7 fevriye 86 la, si memwa m bon, se te yon vandredi li te ye. Li te tonbe yon vandredi, e jou sa a, e nan jou vandredi sa a, 7 fevriye 86, sa fè 35 an avan, gen yon prezidan ki te rele Jean Claude Duvalier, ki te kite pouvwa apre 15 an li te prezide, apre 15 an gouvèneman. E li menm, lè l te kite pouvwa apre 15 an.